Moun sal. Hein? Kòman ye a? Ou pa respekte moun ou menm? E pa respekte m pa respekte w non tonton. Non men m pa ka, w ap di m Lètil. Ou pa ka di m e. Ebyen ok. E m ap sòti la. Wi. E ou konnen kijan kòmsi peyi a ye, fò pa kite moun rantre la, ok? Wi tonton. M ap sòti m ap vini, dakò? Pa gen pwoblèm. Ok. Jan m fè misye konn jòj jodi a la. Sa m resi bay John twòp pawòl, la e kache pou m al kache kounya la. Moun sal. Wi tonton. E, sa w konn w ap fè? Gon nèg ki rele John k ap vin kote m la, l ap rive la kounya. E m dwe misye yon kòb, m ba l plizyè pawòl e m pa gen kòb la pou m ba li. Kounya la, lè misye rive la, di l konsa m pa la, m al kache, m al kache nan kwen pòt la, tande. Wi tonton. Pa mal, men sa k pi mal la, lè w rete kay moun, ou pa gen valè, ou pa gen enpòtans. Moun nan pa se ou menm ki pou devan pòt. Moun nan dòmi se ou ki pou devan pòt la. Èske li bon konsa? Ki moun ap retire m nan mizè a? Bonswa wi jenòm. Bonswa tonton. Bon, pouse nan baryè a. Non bagay pa pou ou non. W ap kanpe devan. A wi, èske ou pa wè sa w ap di a? Men baryè a, ou pa dwe kole ladan. Se pa pou ou ye. Ebyen m bon la. Ou bon la wi. Si ou vle m ka wè Bens? Bens pa la non, sa pou fè? Ou pa pale avè m an gran konsa. Ou pa gen kesyon sa pou poze m. M di w tonton Bens pa la. Ou pa konn moun? Ki moun ou ye? Sa w ye? Ou konn vann? Poko, ret la. Kisa? Mi sekretè Bens lan? Ey, e ou ki rele John nan? Kèt. M pa ret avèk Bens. M avèk Bens ap vin kote. Konprann bouch ou tande. Sa w vle di pa la ou vle goumen avè m? Jan li vini an n ap pran l. Se yon moun menm jan avè m ou ye. Ban m pase jenòm. Bagay pa pou ou mesye. Ka fè dlo kò oubyen yon kò la wi. W ap fè dlo kò oubyen yon kò la ak kisa? Ak kisa mesye? Pa vin ban m presyon devan pòt mwen an. Di m non. Jenòm kot Bens? Bens pa la m di w. Ey. Ey. Pale non! Tonton Bens, li di m li kache dèyè kwen chanm nan. E sa w pa t ka di a? Bon bagay bò zòrèy ou la, bann vòlè. Sa frape w wi. Shit man! Ti mawozo a di misye dèyè a la wi man. Oh misye pa la non man. Oh shit man! Gade wè, yo t ap bwè wi gade. Ay! Sa ogmante volim mwen. Kot misye dwe ye la man? Pa la ankò non menn, misye banm manti wi menn, tal pou ti mawozo a deyò a wi. Oh shit! Misye ap bon sou mwen wi mesye. Non, m ta etèn limyè a, men misye gentan anndan, l ap gen kontwòl li nan bre sa m ye mesye. Shit! Yo, kot ti misye la menm? Shit man, kot misye do ye la menm? Benz! Shit man! Se pa la non man. Shit man, kot misye do ye la menm? Tonnè boule m m pap sot la san lajan man. Ay ti mawozo a di misye anndan e misye anndan vre. Tonnè kraze m mwen patnè m. M ba l ou. Yo, m ap ba w kòb la men, m ap ba w kòb la monchè. M t al dèyè kòb la pou ou wi men. Pale non! E jan m wap vin la men. Men kòb la monchè, men kòb la men la monchè. Nou pa ka nan kont monchè. Rilaks monchè, poukisa gwo kouto sa men la monchè. Men kòb la men. Rilaks monchè. Banm lajan. Nèg ou lèd mwen moun sal, moun sal ap peye m sa.